variados llamados informando de esta emergencia. Al llegar el personal al lugar corroboró la emergencia y procedió a dar un incendio debido a la compleja situación en el lugar. ¿Cómo se encontraba el incendio en ese momento? ¿Era en altas llamas? ¿Qué se necesitó también para llegar hasta este lugar? Estamos en un pasaje igual angosto para poder apagar el incendio. ¿Cuánto se demoraron, no? Sí, trabajaron alrededor de siete compañías. Lo más complejo al llegar al lugar, lógicamente la propagación a las viviendas colindantes, pero lamentablemente al interior había una gran ocupación, una gran carga de ocupación al interior, lo que hizo que bomberos realizara labores de búsqueda y rescate de manera inmediata, sacando maniobras de reanimación cardiopulmonar. Lamentablemente, fallecieron a los minutos después. ¿Hay personas que fueron trasladadas a centros asistenciales? Sí, hubo una persona, un menor trasladado inicialmente. Las otras tres personas tuvieron manejo de soporte vital básico en el lugar y una vez llegado el SAMU, se procedió lamentablemente a informar el deceso de estas personas. Comandante, ¿de qué se trata esta estructura? Decía, es una vivienda, vivían familias, pero al parecer había un poco de hacinamiento dentro del hogar. Es una vivienda que tiene subarrendamientos de distintas piezas, de personas de nacionalidad haitiana y personas de nacionalidad chilena. Y lógicamente, como este tipo de viviendas con poco cortafuego, con precarias condiciones de control de incendio, se hace complejo las labores de contención de este incendio por las mismas piezas colindantes y viviendas colindantes del sector. Natacha, vamos a escuchar tu pregunta desde el estudio, comandante, invito a escuchar. Comandante, ¿se tiene información con respecto a si este incendio se habría desatado por alguna razón específica? En este momento, el Departamento de Investigación de Incendios del Cuerpo de Bomberos de Ñuñoa se encuentra haciendo las pericias necesarias para determinar el origen y la causa. Esto lleva y demora alguna hora, incluso algunos días, para posteriormente emitir un informe a la Fiscalía sobre el origen y la causa. En cuanto a las personas que fueron víctimas de este incendio, ¿se sabe si es que son mayores de edad, menores de edad, si eran haitianos, chilenos? Sí, son tres personas adultas y un menor de edad, posiblemente nacionalidad chilena. Los cuatro chilenos. En ese sentido también se hablaba acá, los vecinos estaban conmocionados. Claro, los cuatro chilenos, como usted decía, ¿no? Aparentemente. Aparentemente, por lo menos hasta el momento. Y un menor de edad, Natacha. Y la verdad es que es lamentable esta noticia, comandante. ¿Alguna información que se pueda rescatar acá a los vecinos? ¿Cómo ha sido también este trabajo durante la mañana con ustedes? No, la verdad es que los vecinos, en términos generales, colaboraron bastante con toda la situación. Bueno, e ke m panse ke li ekstrèmeman enpòtan, nou menm pou nou fè ti pale sa, sou sa k pase nan Peñalolén, ok? Li ekstrèmeman enpòtan pou nou fè ti pale sa, sou sa k pase jodi a nan Peñalolén. E gen anpil konpatriyòt ayisyen ki yo menm, souvan fwa, yo pwofite, ebyen, lè gen yon kay nan Chili, malgre moun nan ap travay, peye 50 mil pèso yon kote pou l ap viv, 30, 35 mil pèso yon kote pou l ap viv. Men, kote ke li pran vi l, li mete l an danje. Ok? Li mete vi l an danje paske sa pa anyen, li kapab peye 20, 30, jiska 50 mil pèso pa mwa. Men, mwen menm, antanke jèn, sèl sa m ap di nou. A chak fwa ke nou wè sa yo pase, nou pa pote koreksyon sou yo, se nou k ap kontinye viktim. Kisa n konprann? Nan kay sa a ki genyen plizyè moun ap viv ladan, ladan pami yo gen Ayisyen, gen Chilyen, epi gen 4 moun ki mouri jodi dimanch 23 me a. Ebyen ban m esplike nou. Pa bliye an 2020, te genyen 3 timoun, ok, si nou pa twonpe n, gen 3 timoun ki te mouri, 3 ou 3 timoun ki te mouri, pitit Ayisyen. Se te 2 jimo epi yon lòt ki te pi gran. Ou konnen ki sa k pase? Te genyen yon sichaj nan kay la. Kite m esplike nou byen, moun sa, lè yo, lè l fè kay la, premyèman li te pran yon kontè, li te pran yon kontè pou yon kay, ok? Yon kay atestanke ki pral viv, ebyen, apeprè 6, 7 moun. Ebyen, jounen jodi a, li bezwen fè kòb, ebyen, kounye a, li aranje kay sa. Kay sa vin genyen 5 depatman ladan l, bon, p ap di depatman, genyen 5 abitasyon kote ke nan chak abitasyon sa yo, kapab gen 3 moun k ap viv. Enben, lè w fè 3 miltipliye pa 5, li gentan ba w 15. Enben, vin gen twòp moun. E pa bliye, nou menm Ayisyen, nou renmen posede yon pakèt bagay. Nou gen frijidè, nou genyen mikroonda, nou genyen òlno, enben, nou gen yon pakèt bagay. Nou konprann? Nou gen yon pil bagay. E sitou, n ap kite limyè nou limen, vin gen yon sichaj. Anpil dèfwa, kay sa yo k brile a, se sichaj ki genyen. Konpatriyòt ayisyen yo, tanpri, an nou sispann viktim. Jodi a, wi, pa gen Ayisyen k viktim, gen 4 moun, se 3 Chilyen, gen 4 moun, se 3 granmoun epi yon minò de edad, men se Chilyen yo ye. Men mezanmi, anpil Ayisyen viktim deja. An nou pote plis prekosyon. Ok, li ekstrèmeman enpòtan pou nou pran plis prekosyon. Paske kesyon dife maten midi swa sa, mwen menm, kòman fè m ap viv Chili depi dat sa, kay m pa janm boule. Non, m pa viv yon kote pou m gen, pou l gen sichaj. Paske depi ke gen anpil moun k ap viv nan kay la, epi kay la pa t fèt pou sa, kontè a pa t fèt pou sa, e se si m pral ba w yon bagay, w a di m sa, ou menm k ap viv kote k gen anpil moun. Pafwa, lè w ap benyen, lè w ap lave, ou toujou jwenn pwoblèm paske kay sa, li pa genyen yon tiyo de, yon tiyo 1 pous, ok, li pa gen yon tiyo 1 pous ki pote dlo ladan l pou genyen 5 abitasyon k ap sèvi. Se yon ti tiyo demi ki pot dlo ladan zanmi, ou p ap jwenn ase dlo ou menm pou benyen lè lòt konpatriyòt la ap lave, lè yon lòt moun ap fè yon lòt bagay. Pran nòt. Pa gen pwoblèm. M espere ke nou pran plis prekosyon. Sispann viktim nan Chili. Babay, tout moun. M konnen e pa sèl Ayisyen k ap viktim nan Chili, men mezanmi, an nou se, an nou jere, an n leve nivo a. Ok? Se ekstrèmeman enpòtan. Se ti konsèy sa m te pote pou nou maten an.